Enjoy! Eric se frè mwen, nan premye nèg ki voye mesaj ban mwen seryezman, tout sa k ap pase nan semèn de la diaspora, tout sa k ap preparasyon yo, se ou menm ki toujou voye l ban mwen, men kounye a tou menm kamera tou, se ou ki vin jere l avèk mwen. Eric, sa sa di pou ou ke delegasyon sa a ke m sòti nan Ozetazini avèk li, nou vin patisipe nan semèn de la diaspora, e tout lòt zanmi ki pran nou an konsiderasyon pou semèn de la diaspora, sa sa di pou ou menm pèsonèlman? Bon, sa se yon gwo, bon, yon gwo kout chapo pou Sony, bèl anfòm, BPX TV, non, BPX Rezo, TV Rezo. E bon, sa se yon bagay pou nou pa ba w isi paske ou konprann, ou soti jis kote ou soti a, kouman ou vin apiye nou menm isi k ap vin nan Sendomeng. Sa fè nou anpil plezi, epi tou m kwè Edwin tou li rejwi kouman anpil de apò ou menm avèk, kouman, avèk televizyon nan ou ke ankò vin bay nan 10èm vèsyon semèn dyaspora, wè, semèn dyaspora. Edwin, Eric, m konnen w gen yon show televizyon k ap mache bò isi a seryezman. Kòman sa ye? Kòman l ap evolye bò isi? Bon, n ap evolye trè byen, e nou konnen kouman mete yon emisyon kreyòl nan yon televizyon dominiken isi, se yon bagay ki difisil. Mwen te lite anpil, ou konprann, e kouman mwen te, bon, mwen kòmanse nan televizyon isi depi 2010, ou konprann, mwen etidye isi, m gradye tout bagay, ou konprann, e kouman nan pwodiksyon televizyon. Donk, epi an 2010, 2010 m kòmanse. Bon, m la avè yo, e nou byen, nou byen, nou byen, epi m pase nan nenpòt 3 televizyon deja. Epi nan sa m ye kounye a, bon, ou konprann, m pwopoze pwojè a, bon, apre yon pil tan, ou konprann, yo analize l, ou konprann, yo di konsa, e an plis ke se mwen, kisa yo ka refize m? Ou konprann, kounye a la, e kouman, e nou fè kouman yon deal 50-50, bon, e donk finalman, yo aksepte. Men, emisyon an te a yon lè, yo desann li a yon lè, ou konprann, kouman, chak fwa kouman ke yo jwenn, kouman, chak fwa ke yo jwenn yon moun ki vle, kouman, ki vle peye plis pou lè a, kounye a mwen, kounye a yo di m, Eric, ou konnen, bagay sa, bagay sa, ok, yo desann lè a, kounye a la, men kounye a, jiskaske kounye a, nou retransmèt le samedi à 11 heures du soir. Ok, men kòman repons komèsyal la reponn avèk show a? Bon, e an se ki a trè de komèsyal, e nou poko jwenn piblisite ayisyen. E kouman, ayisyen fè nou pwomès, men jiska prezan, anyen menm. Ou konprann, e se 2 dominiken, yon laboratwa avèk yon legliz dominiken, e ki aksepte mache avè nou depi 2 zan. Ok. Men kòman ou kenbe la kanmenm avèk sa? Wi, m kenbe la kanmenm avèk sa. Epi tou show a pral gen nenpòt 4 an, e le 18 me. 18 me. Eric, mwen menm pèsonèlman, m kòm BPX TV Rezo, m kapab asepte resevwa show a. M te di w sa depi lòt jou li Miami. E mwen menm m kapab pase l nan televizyon m pou ou. Paske m gen yon popilasyon atravè lemonn antye, yo gade BPX TV Rezo. So mwen m pral chita pale avèk ou pou m gade kèl mezi m ka mete show la difize nan BPX TV Rezo. Ok, mèsi, se yon gran plezi. Bon, se yon onè tou, m ka di. Mèsi anpil. Antouka, m felisite w pou bon travay ke w ap fè nan aktivite e kominikasyon nan peyi a la. Mèsi anpil, mèsi anpil, Sony, epi kenbe la, epi ou konprann, kouman ou se yon modèl a swiv tou, paske ou konprann, e kouman, e an plis ke 40 an nan, e kouman plis ke 40 an de kominikasyon an Ayiti, aletranje, isi, se pa yon bagay ki fasil. Nou felisite w tou. Mèsi anpil, Eric. Ok, ok. Vwala. Eric, se zanmi mwen, a chak fwa lè mwen Ozetazini, lè m byen konnen kòman aktivite yo ye nan lakou Santo Domingo, se nèg sa yo ke m rele, Eric, Dimitri, epi yo ban m sa k ap pase a. Ebyen, se mesye Dimitri ki te remèt mwen, ki te desène mwen award sa aswè a. Mwen di nou tout mesye, mèsi du fait que nou panse avèk mwen pandan Lèzetazini. Mwen menm m ap pi souvan avèk nou pa bò isit, paske m ap enplante televizyon an la a. Pou ou menm tou, w ap jere televizyon ansanm avè m bò isi a la. Se sa, se sa, se sa, se sa. Se yon plezi. Ou konprann, n ap fè sa, ou konprann, jiskobou. Jiskobou. Mèsi anpil, Eric. Ok. Vwala, e mèsi Eric, mèsi tout le monde pou tout moman sa yo ke nou pase ansanm avèk nou nan BPX TV Réseau, ki se l'espoir de la culture haïtienne. Merci à vous tous, mes chers amis qui étaient à l'écoute. Belle Talk Show Magazine, depi nan lakou Santo Domingo. Enjoy!